Jodi a mes loulous, mwen vin pataje avèk nou yon resèt ki vrèman senp, ki vrèman fasil, ki vrèman rapid, se salad makawoni oubyen pat, jan nou kapab rele l la. Ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. E chanèl Widoo l'Haïtienne nan la pou l vin pataje avèk ou resèt ki gen rapò avèk kwizin. Jan m toujou renmen fè l, touswit nou pral kòmanse avèk videyo a. Sa se tout engredyan ke mwen genyen pou m prepare salad makawoni mwen an. Mwen gen makawoni an, mwen gen yon piman vejetaryen, 2 gous day, mwen gen 2 grenn ze, yon konkonb, mwen gen sitwon, mwen gen yon onyon, 2 tomat, men se youn m ap itilize, mwen gen sèl, mwen gen pwav nwa, mwen gen ten, mwen gen mayonèz e answit mwen gen leti. E answit ankò, m ap itilize yon ti lwil doliv. Menm si nou pa wè lwil lan la, men m ap itilize yon ti lwil doliv ladan l. La, mwen limen dife mwen epi mwen ajoute yon dlo nan yon chodyè epi mwen mete li sou dife a. E touswit, m ap ajoute yon ti sèl ladan. Mwen ajoute sèl la, mwen kouvri li epi mwen pral mete ze mwen an bouyi. Jan nou ap gade la, ze mwen an deja sou dife. Mwen ap kite ze mwen an bouyi epi m ap tann dlo makawoni an pou li kapab bouyi avan ke mwen ajoute makawoni an. Dlo makawoni mwen an fin bouyi, mwen ajoute li epi m ap pase fouchèt ladan l, m ap kouvri li pandan 10 minit de kwison, aprè sa m ap retounen ladan l. La makawoni mwen an fin kwit, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral rense makawoni an avèk dlo frèt pou m kapab koupe kwison an. E mwen genyen ze mwen an tou ki fin kwit, mwen pral epliche ze a, aprè sa nou pral pase nan lòt etap la. La n ap debarase plan de travay nou an. Engredyan mwen yo deja pwòp deja. Mwen deja lave tout engredyan mwen yo avan menm mwen kòmanse avèk videyo a. Kounye a mwen pran konkonb mwen, mwen dekoupe li, m ap itilize mwatye nan konkonb nan paske nou pa anpil, mwen p ap fè anpil. Mwen itilize mwatye e m ap retire milye an. Menm si konkonb lan li pa rèd vrèman, men milye an mwen retire li pou evite li fè twòp dlo paske nou konnen konkonb se yon legim dlo li ye. E m ap pran yon ti tan pou m salye nou tout an jeneral ki toujou sipòte m, ou menm ki toujou gade videyo a, menm si ou pa abòne ou sipòte m kanmenm, yon gran salitasyon avèk nou tout e mèsi anpil pou sipò nou. E m ap salye moun sa yo ki toujou sipòte mwen a chak fwa mwen vle dekouraje, ki toujou ankouraje m pou m kapab kontinye. M ap salye manman m a chak fwa mwen pral fè yon bagay li toujou di m èske mwen p ap fè videyo. Mèsi anpil pou sipò w, mèsi anpil pou ankourajman w. E m ap salye Gabriel Jules depi Akayè, Manon Tuto, Elige, La Vie en Exil, Guerdy Jérôme, Maestro Luc, Ganmèl Magazine. Mèsi avèk nou pou sipò nou e ankourajman nou. La jan nou wè a mes amours mwen fin dekoupe konkonb lan epi mwen pral dekoupe onyon an. Mwen itilize yon mòso onyon. Sa pral depan de kantite ke ou vle fè a. Si ou vle ou ka toujou itilize tout, men mwen itilize mwatye nan konkonb lan, mwatye nan onyon an. Epi lè mwen fin dekoupe onyon an, mwen pral dekoupe piman vejetaryen an. Aprè sa m ap dekoupe tomat mwen an. M ap itilize yon sèl tomat tou. Jan m di nou an, sa pral depan de kantite ke nou fè a. Pou nou pa di, oh, sa l ap fè la, li kite ladan l. Non, sa pral depan de kantite nou menm nou vle fè a. Si nou gen anpil moun, nou fè plis, nou kapab itilize plis engredyan, jan m toujou di nou. Epi la, mwen pran piman vejetaryen m nan. Pa yon piman pike ke li ye, se yon ti piman dou, li vrèman santi bon. M ap dekoupe li, aprè sa, pou n al dekoupe tomat la. Ann swiv ansanm avè m. M ap itilize yon grenn ze epi lòt ze an m ap kite l pou m kapab fè deko. La mwen te gentan grape lay mwen an paske mwen te konnen kamera a t ap filme li te kanpe epi mwen te rape l nou pa wè sa. Epi mwen pran ze mwen an, mwen itilize yon grenn ze, mwen kite lòt la pou m kapab fè dekò la. Epi mwen pral dekoupe pèsi mwen an, aprè sa nou pral kòmanse prepare vinegrèt la. La mwen gen yon bòl, m ap itilize yon kiyè edmi mayonèz. Epi mwen pral ajoute pwav nwa. Aprè mwen fin ajoute pwav nwa, m ap itilize yon ti ten sèch. Epi aprè sa, mwen pral ajoute asid sitwon an. E answit, mwen ap ajoute ankò yon kiyè lwil doliv. Sa pral depan de ou menm. Sa pral depan de lwil ke ou genyen. Ou ka itilize nenpòt lwil. Men se lwil doliv la mwen genyen, se avè l mwen renmen fè salad tou, se li menm ke mwen ajoute. Epi mwen ajoute yon ti sèl, mwen fè melanj lan. Lè mwen fin fè melanj lan, mwen byen melanje yo. Kounya mwen pral ajoute konkonb lan avèk tomat la, piman vejetaryen an, onyon an, mwen te dekoupe a, mwen ajoute yo avan. Aprè sa, m ap ajoute pat la avèk ze avèk lay la. Sa k fè mwen ajoute konkonm nan avan? Pat la li menm li te gen sèl ladan, li te bouyi avèk sèl. Se pa yon pwoblèm, mwen jis ajoute sa yo avan pou yo kapab pran ti gou sèl la. Mwen pa itilize epis ayisyen. Mwen itilize sèlman lay, mwen pa itilize epis ayisyen. Mwen pa itilize anyen ki konplike nan resèt la. Epi la, mwen ajoute pèsi mwen avèk ze avèk lay lan. Kounye a, m ap kontinye fè melanj lan. Aprè sa, pou m montre nou rezilta final la. La, li prèske pa manke anyen ankò ke ale nan bouch, mes amours. Salad sa, li vrèman bon, li vrèman gou, mes amours. Nou mèt al eseye li, jan m toujou di nou, al eseye yo. Aprè sa, n a vin di m nan yon kòmantè kòman sa te ye. Li vrèman bon, li vrèman gou, mes amours. La, m ap kontinye fè melanj lan, epi nou pral wè rezilta final la. Ou ka konsome li touswit, konsa tou ou kapab mete li la pou nan aprèmidi, ou kapab mete li nan frijidè, ou ka konsome li fre, ou ka konsome li pandan ke ou fèk fè l, sa pral depan de ou menm. La, mwen ap kontinye byen fè melanj mwen an, aprè sa, nou pral wè rezilta final la. La resèt nou an li prè, men rezilta final la se konsa li te ye avèk ti dekò leti an, avèk grenn ze mwen te kite a, se konsa rezilta final la te ye mes amours. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, sa ap vrèman fè m plezi, e pa bliye kòmantè yo se mwayen de kominikasyon pa nou. Pa bliye like videyo yo, e pa bliye pataje l avèk yon lòt moun, konsa li kapab fè pati de fanmi Widoo l'Haïtienne. E sa m ap di nou tou mes amours, a chak fwa nou pase nou bay videyo a on like, nou pa menm gade videyo yo, sa vrèman bay dekourajman, paske lè nou kite like yo konsa, nou pa gade videyo a, apre on 2 3 minit ou pa wè okenn like ankò kote yo pase, paske YouTube li menm li deja wè moun nan li pa gade videyo a, lè li pase li bay yon like epi li ale. Sa vrèman bay dekourajman, se kòmsi ou fè travay la se an ven. Alò la mes amours, se la ke mwen pral mete fen nan videyo a e m ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun!